kouche sou kabann ansanm avè w. Li nan 11 è, w ap di m konsa w bezwen yon ti bèf. Ok, ou bezwen ti bèf. Mwen men nèg andeyò m ye, m tann kou demen maten bonè bonè. M al lakay mwen, m al nan peyi m, m te sèlman gen 2 bèf lan lòt bò a. Enhen, li fè pitit, kounye a la m pran ti bèf lan m pote ba w. Lè m pran ti bèf lan m pote ba w, kounye a w fè gwo diskisyon ansanm avè m, o, e pa ti bèf sa w te bezwen, e pa ti bèf sa w te bezwen. Ki fè w wè ti bèf lan parèt gra konsa cheri? Se pase kote l ye an, l ap byen manje wi. Kote ti bèf la ye a l ap byen manje. E pou te di m konsa, on ti bèf, ti bèf sa w bezwen se on ti bèf on mwa, on ti bèf mèg. Wi, ou te di m on ti bèf mèg, e mwen menm m ta pran li kale, menm ki ede m gen vrèman vre, m te ka bay ti bèf gra pou m pran on ti bèf mèg. M ta chanje l ansanm avè on moun pou m pote ti bèf mèg lan ba w. A vle di nou menm fanm, nou pa konn sa nou vle. Nou pa konn sa nou vle. Ou mande m on ti bèf, m pran on ti bèf, m pote l ba w. A vle di sa ka pi gra ke sa w bezwen an. Si se yon ti piti ou te bezwen tankou ti bagay mèg yo te bezwen pou te jis di m sa. Sa m ba ou an pi gra cheri. Ah, kenbe l.